Kounye a nou pèdi tout moun ki te sou live la. Men y ap retande, y ap tande kanmenm. E m pa konn kisa m t ap di. E mwen pa menm, nou pa menm nan Ayiti pou net la ta tonbe. Pou nou gen pwoblèm sa. Etazini sipoze gen bon koneksyon. Wow. Yeah. Ebyen, nou ta pale de... Eseye share li ankò pou wè. Eseye share li ankò. Ok. Ya, wè telefòn toujou ap fè sa. Boum, boum. Yeah. Ya, nou pral share li pou nou kapab wè si nou te kapab rejwenn moun sa yo. Ap kòmanse nan yon minit. M panse nou prèske fini tou. Wi. E dènye bagay madanm mwen pral fè, li pral di kèk bagay li detekte nan Ayisyen. E lè li t ap di m bagay sa yo, m te vrèman sezi, paske m te bliye bagay sa yo. Epi li menm, li detere yo. Mwen souvan wè sa, mwen souvan wè lè gen etranje ki rantre ann Ayiti, yo tèlman ap obsève, gen kèk bagay, gen kèk bon bagay lakay Ayisyen, tèlman moun plis ap pale de sa k pa bon, de politik, nou kòmanse bliye bon bagay yo. E lè madanm mwen t ap di m men kèk bagay ki bèl, ki bon lakay Ayisyen, se kòmsi m te anvi kriye. Lè m ap travay, m souvan ap panse avèk bèl bagay sa yo di m. M panse li pral esplike kèk bèl bagay, men avan nou t ap pale de yon sijè, m ta renmen rejwenn li avan pou m antre nan. Ya, m sonje. E nou p ap kouri, e li p ap kouri al fè fòmasyon seksyèl la. Yo di volume nan pa bon. Eseye moute l. Oh. Nou ka tande nou kounya? Fè m sin. Nou ka tande nou kounya? Nou te oblije chanje telefòn. M ap tann, m ap tann Fednol Sanon pou li di m si volume nan bon kounya. Fon ti avanse l pase m wè li sou sa. Fon ti avanse l. Speak up, bro. Fon ti avanse l. Se speak up, bro, ou t ap di? Yo, sa son paj an kreyòl, bro. Wi. Pa gen Pa gen anglè. Pa gen anglè. Dayè, wè m abiye nwa. Madanm mwen abiye. Ou abiye nwa. Mwen se nwa. M abiye an blan. Madanm mwen abiye an nwa. Sa se youn nan rezon ki fè nou ba l non nwa sou blan. Ou tande nwa sou blan. Gen yon moun ki te poze m yon kesyon ki di, poukisa se nwa sou blan? Bon, nou konnen dèfwa, m se yon nwa, e pi souvan gason yo toujou anlè, e fanm yo anba, sa vin fè nwa, nwa sou blan. Ok, w ap kontinye pale oubyen ou vle m antre nan? Wi, sa vle di nou p ap kouri al fè fòmasyon seksyèl la, e n ap tann paj Facebook la gen moun, n ap tann chanèl YouTube la gen moun, e avan nou kòmanse rantre nan enfòmasyon an. Paske sa se bi prensipal paj la e chanèl la. Ya, sa m t ap di ankò, se m pral fè yon videyo pou m pale de kòman m kòmanse ap fè siksè. Sa vle di m poko ap fè siksè, mwen nan wout. Men, anpil moun toujou ap tann se leta, leta ki pou fè yon bagay pou yo. Men dèfwa ou menm ou kapab fè yon bagay ak tèt ou pou soti tèt ou. M pral pale de sa nan yon videyo. Ok, se sa ou t ap di? Yeah. Ok. Ebyen, m panse sa se tout bagay nou t ap di de chanèl la. M espere nou tout konprann. Malerezman, live la te vin koupe. M wè volume nan fon ti dwòl, men m pa santi m ka ranje l pou le moman paske telefòn mwen just pa vle mache. M ap eseye pale pi fò. Mwen espere sa ap ede l. Sinon, m ap just refè l yon lòt lè. So, dènye sa n ap pale aswè a, m ap just ba nou yon ti goute de yon egzanp de sa nou pral pale. Just pou fè moun ri, pou fè moun gen kè kontan, e pou pale de kèk verite ke nou wè. So sa m te vle pale aswè a, se bagay ki bon kay Ayisyen. M pa pale de tout bagay ki bon kay Ayisyen, paske sa t ap twò long. So, m just chwazi kat ke mwen vrèman renmen. 4 se nimewo pa m li ye, mwen vrèman renmen nimewo 4. Lè m t ap jwe volleyball, se nimewo sa m te pote. So m ap pale de kat bagay m vrèman renmen e vrèman, vrèman apresye nan kay Ayisyen. Premye bagay mwen renmen, se fason yo renmen pataje. Pou egzanp, si yo ap fè manje lakay yo, yo toujou ap rele vwazen yo vin manje. Si m just pase kay yon zanmi m, menm ke yo te gen yon pla manje la, yo t ap ofri m li. M just wè sa vrèman bèl, e sa fè kè m vrèman kontan. Ya, m ap tou di sa tou, lè w te di m sa, m ap sonje kòman lè tout moun ap fè manje lakay yo, yo toujou voye yon bòl manje kay lòt la. M ap sonje kay manman m, manman m konn gen nenpòt de bòl manje yo voye lakay li, lòt vwazinaj. Sa vle di, lè madanm mwen t ap di m sa, m sonje bon bagay sa ki te nan nou menm Ayisyen. Dezyèm bagay mwen renmen kay Ayisyen, se jan Ayisyen konn resevwa moun byen lakay yo. Sa se yon bagay m pa ka eksplike w jan li fè m sezi. M sonje yon moman, sa te nan moman siklòn Matye, nou t ap desann nan sid la, e nou te vin gen yon ti pwoblèm nan wout. Ou konnen te gen anpil inondasyon, bagay sa yo. E m pa konnen si machin nan te vin an pàn oubyen sa k pase. Petèt li te vin twò fè nwa, te gen twòp dlo, nou pa t ka jwenn yon kote pou nou ta dòmi. Te gen anpil moun nan machin nan, li pa t twò safe, nou pa t vle dòmi nan machin nan. Alò, yon zanmi nou te gen yon zanmi nan zòn, kòman sa rele, Kavayon? Ya. E li te rele, li di, "Wi, nou mèt vini, m ap resevwa w." Nou te vin lakay li, petèt te gen anviwon 5 oubyen 7 moun nan kay la. Sa yo fè, yo ranje kabann yo, yo pote bèl dra, yo vrèman ranje kay la pou nou, nan yon moman siklòn, kote dlo ap pase tout kote nan zòn nan. E sa yo fè, yo menm, yo pran yon, kòman sa, nap? Yon nap? Non. Bagay ki fèt, bagay kokoye, m bliye kòman sa. Pay bannann. Wi, yon bagay konsa. Nat, nat. Yo pran youn konsa, yo mete l atè pou yo dòmi, e yo menm, yo bay nou dòmi sou kabann yo. Sa vrèman fè m sezi. Si sa ta rive Etazini, moun ap di, bon, ou menm, ou dòmi atè a, oubyen ou dòmi sou yon kanape, nou menm n ap rete byen alèz sou kabann nou. Sa just vrèman fè yon enpak sou mwen. Jan Ayisyen konn fè sa. M konn wè sa anpil fwa. Sa just yon sèl ti grenn egzanp. Yeah. Twazyèmman, sa m renmen kay Ayisyen, se jan Ayisyen konn rezoud pwoblèm avèk kreyativite. Nan angle, m pa konnen si mo sa egziste an kreyòl, men nou rele sa inovasyon. Yon moun pa menm, si, pou egzanp, si yon moun pa menm gen yon edikasyon pou ranje yon bagay, li fè yon fason pou li ranje l. Si li gen yon machin, machin nan pann, li fè yon jan kanmenm pou ranje machin nan. Pou l depane tèt li. Wi. Oubyen, pou egzanp, mari m, nou t ap voye yon ti keyboard, oubyen yon piano nan Ayiti, e bay li kanpe sou li. Kòman rele sa? Yon stand. M pa konn non l an kreyòl. Wi. Kanmenm. Bagay pou mete piano a. Wi, pou li chita sou li, pou ka jwe l. Bagay sa pa t ka antre nan malèt la. E papa m jis di, ebyen, li pa ka antre, ou pa ka voye l, oubyen w ap oblije jwenn li achte nan Ayiti. M gentan konnen, menm ke machin lan Ayiti, l ap twò chè, m p ap kapab peye l. E n te ka pa jwenn li tou. E Jimmy just di m, men sa n ap fè, n ap, wi, kisa w te di m w ap fè? M te di n ap kase l, n ap kase, n ap siye pye a, epi lè m rive Ayiti, m ap soude l, menm jan l te ye a. Bagay sa just two etone m, paske jan sèvo ayisyen panse, se pa konsa yon sèvo ameriken panse. Nou plis panse, si bagay sa pa mache, ebyen li just pa ka mache, jete l, achte yon lòt, echanje l, bagay sa yo. Men, ayisyen pa konsa. E sa vrèman bèl. Dènye bagay m ap pale, se bagay mwen pi renmen kay ayisyen. Nan tout bagay, se sa ki just vrèman, vrèman fè yon enpak sou mwen. Se jan ayisyen vle ede lòt moun. Se jan ayisyen vle ede w. Gen twòp egzanp m te ka bay sou sa. Men, premye, ok, premye egzanp m ap bay, yon fwa m t ap pran kamyonèt, sa se nan 2014 petèt, mwen t ap pran yon kamyonèt, m t ap prale Kafou Ayewopò. Men lè m pran kamyonèt la, m genlè mal pran l. M pran yon lòt kamyonèt. E m gade, m gade, m wè kamyonèt la pase Site Solèy. E kounye a lè m rive, m wè m lavil. Kounye a mwen pa gen kòb nan men m. M pa gen kòb pou m tounen, m pa konn sa pou m fè. Kounye a m just pale avèk yon chofè. Chofè di, oh, pa gen pwoblèm. Li mache avè m, li mete m nan yon lòt kamyonèt, li menm, li ban m kòb pou m tounen. E lè sa ou potko rekonèt mwen pou m ta vin chèche w. Wi, m pa t menm konnen Jimmy lè sa. Bagay sa tèlman vrèman sezi, paske m just yon etranje, li pa rekonèt mwen, men li just ban m kòb pou m ale, e li asire ke mwen safe nan moman sa. Apre sa, yon lòt bagay m sonje, mwen te konnen yon moun ki soti Angletè, ki pa vrèman, li pa t konn abitye vini anpil fwa nan ane nan Ayiti. Men yon fwa li te vini, se kòmsi li just pè, li pè tout bagay. E li di m, nou t ap pote kèk matla ale nan yon òfelina, paske li t ap bay yo. E li te eseye mare yo, men yo souke anpil. Li just te gentan wè matla sa ap souke pandan nou nan wout pou pote yo ale. E li di m konsa, wè, si matla sa tonbe, tout moun just rete anndan machin nan, m ap soti, paske li te gen yon zam, oubyen konsa, oubyen gaz, ti gaz. Li di, m ap soti mwen menm, se goumen m ap bezwen goumen, paske moun pral eseye pran matla. M di, sa w ap di konsa? Nan Ayiti ou ye la. Sa k pi fasil pou sa fèt, pou fèt, se matla tonbe, kounya, tout moun pral vin goumen pou ede w, paske yo just, se konsa yo ye, yo vle ede w. M di, nenpòt kote nou ye, yo pral kouri vin ede w. Gade sa k rive. Nou rive nan yon kafou, matla tonbe, li wouch, li soti nan machin nan, pou li prè pou l goumen, e li wè yon Ayisyen, li antre nan boutik li, li soti, e kisa li gen nan men l? Yon kòd pou ede l mare matla pi byen sou machin li. Bagay sa te just twò fè kè m kontan, paske mwen espere jou sa li te vin konprann kisa Ayisyen gen lakay yo. E se sa m pi renmen de Ayisyen, se jan yo prè nenpòt lè pou ede w. E sa se yon ti egzanp, gen anpil, anpil egzanp de sa. E m ap sonje lè w t ap di m istwa sa, m pa ka sonje nan ki ane ou te di m li, se kòmsi se te yè ou te di m istwa a tèlman sa te fè kè m kontan. Sa vle di, sa se yon pakèt bagay nou gen lakay nou, men nou kòmanse bliye yo. Men, etranje yo k ap vini nan peyi a, yo wè yo. E nou pral kòmanse pale de yo. Ya. Ebyen, se sèl sa nou te gen pou nou pale jodi a. Mwen espere tout moun konprann sa n ap eseye fè sou Ansanm Nwa sou Blan. E mwen espere nou te renmen ti goute sa nou te ba yo nan finisman de kèk bagay mwen renmen lakay Ayisyen kòm yon etranje. Ok, m ap di tout moun mèsi ki te patisipe avèk nou. Malerezman, entènèt la fè yon defo. E m ap konseye tout, bon, m p ap di m ap konseye tout moun. Si ou menm ou wè tout sa nou di yo fè sans pou ou, share videyo a, fè plis moun tande l. Men si w wè li pa t fè sans pou ou, just pa share li. Paske m pap di w share li si l pa fè sans pou ou. Si se pa yon bon bagay nou pral fè. A dimanche. Bon sware tout moun.